dè Gonayiv, jounen madi 27 jen an, nou konvoke laprès, se pou nou kapab mete lemond antye okouran de deriv ki genyen nan pakè Gonayiv la. Yè lendi ki te 26 jen an, Mèt Gerda Thermitus, ki se yon avokat nan bawo Gonayiv la, li te pase nan prizon sivil Gonayiv la. Lè li rive nan prizon an, genyen 2 prevni detni ke lajistis arete depi oktòb 2021. Moun sa yo, yo pa janm tande yo, yo pa janm mete dosye yo an eta, e gen youn nan yo ki malad byen grav. Mèt Geda Tèmitus mete komisè gouvèneman okouran, ki se mèt Givèna Giyòm, pou l entèveni sou dosye a. Li voye dosye a bay mèt Renable Destina pou trete dosye a. Mèt Renable Destina, se le menm moman li fè rekizitwa defòme pou l voye dosye a nan kabinè denstriksyon toutouni. Dosye a e 2 moun sa yo nan prizon, se sou rapò de polis. Mèt Geda Tèmitus entèveni pou di komisè se sèlman sou rapò de polis ke yo te arete moun sa yo depi oktòb 2021 e gen youn nan yo ki malad byen grav. Li t ap bon pou ou rele yon jij de pè pou fè enfòmasyon preliminè e voye dosye a nan kabinè denstriksyon. Li di li komisè gouvèneman, li aji, li aji nèt. E sètalò, Mèt Geda Tèmitus di li pral kote komisè prensipal la pou l kapab reoryante dosye a. Li di si komisè an chèf la ta pran yon lòt desizyon, li menm l ap tou demisyone nan aparèy jistis la. E sètalò, Mèt Geda Tèmitus di l a, ou tèlman atache a djòb komisè a, ou p ap ka kite l pou vin avoka. Epi, li frape biwo l, li di, Mèt Geda, m arete w! E te gen anpil kòlèg ki te la, ki di Mèt Jèda kite espas la. Mèt Jèda kite espas la. E bagay sa pase vè 11 è nan maten, e nan 3 zè nan aprè midi Mèt Jèda retounen nan pakè a. Pandan Mèt Jèda ap monte mach la pou l ale nan dezyèm etaj, komisè Renable Destina bare mèt la, li goumen avèk mèt la, li frape mèt la, a tèl pwen ke mèt la vin arive viktim nan tete. Bagay sa a, nou denonse l, e Mèt Renable Destina se yon komisè ki atache nan tribinal tèryen. N ap mande kisa l vin fè nan pakè a, a ki tit? Li pa gen dwa vin syeje nan pakè a paske se yon lwa spesyal ki mete l nan tribinal tèryen. Donk, mèt la viktim, li frape nan tete. Donk, li pral lopital e dosye ap fè chimen l. Nou menm avoka nan bawo dè Gonayiv, nou di nou pa vle, ebyen komisè Renald Destina nan jiridiksyon an, paske se konpòteman tonton makout e fòk nou di w, La présence du commissaire du gouvernement et substitut du commissaire du gouvernement, Maître Renald Destina, donk se le crétinisme, le crétinisme par excellence. Donk, kòman ou ka fè konprann yon dosye pral nan kabinè denstriksyon sou rapò de polis ou pa fè enfòmasyon preliminè pou voye li? Yè mwen kontakte komisè lan, li te li ban mwen enfòmasyon, fè m kwè ke dosye an, ansyen komisè gouvènman Sera Gazeus te tande moun yo deja. Si l te tande moun yo, li t ap di l gen enfòmasyon preliminè. Nou genyen avèk nou la rapò de polis la wi. Nou genyen l nan men nou la e nou pral pataje l avèk medya yo pou wè rapò de polis la. Donk, Mèt Gèda Tèmitus di klèman ke ou dwe fè enfòmasyon preliminè yo pou voye li nan kabinè denstriksyon. E mèt la viktim, donk se le commissaire du gouvernement, Mèt Renable, ebyen, Destina, se comporte comme un lion dans la juridiction des Gonaïves. Donk, il est en train de dévorer les avocats. C'est un prédateur des droits des avocats dans l'exercice de leur profession. Èske te gen ka konsa ki te repete deja? Mèt Renald, se tanzantan wi. Se tanzantan l ap vyole dwa moun. Se tanzantan. Donk nou genyen mèt, nou genyen yon kòlèg nou la ki se mèt, mwen pral ban nou non li. E lè komisè, lè mèt Marie Paul te komisè gouvèneman, e li te tante arete yon kliyan l, malgre li menm li pa t afekte, ebyen a pakè a. Èske pa gen outraj a la magistrature? Ou pa kapab pale d'outrage à la magistrature paske Mèt Destina Renable, li pa gen syèj li nan pakè a. Se nan tribinal tèryen. Donk, fòk ou te gen syèj ou nan pakè a. Sa k eksplike ke li pa gen syèj li nan pakè a, men li syeje kanmenm tou pwòch de biwo komisè gouvènman an. Donk, mentnan, c'est un désordre généralisé qu'il y a dans le parquet de Gonaïves. Donk, administratè a, ki se komisè an chèf la, li menm li te dwe pran tèl desizyon ke de dwa. Aprè sa k fin pase a, ki pozisyon Batona nan ka sa? Donk, maten an la, donk konsèy la reyini, yo gen rankont ankò a 2 zè nan aprè midi a la, pou yo kapab tranche sou ka. E nou menm avoka nan Bawo Gonayiv, nou di nou pa vle Mèt Renable Destina nan aparèy jistis la nan jiridiksyon an paske sa prezans senbolize ebyen le cretinisme c'est un crétin excusez-moi l'expression. Èske w ap pale o non de konsèy la oubyen antanke avoka? Non, antanke avoka paske se nou menm ki viktim. Mèt Jean Lubin Paul, si Mèt Renable Destina se yon komisè ki afekte avèk tribinal teryen, sou ki baz komisè gouvèneman an ta remèt li dosye moun sa yo, piske dosye sa m kwè ke li genyen asosyasyon malfetè, li genyen vòl a men ame ladan l, brakaj nan dosye sa. Donk, c'est un dossier que je connais. Pou pale de vòl, fòk genyen soustraction frauduleuse de la chose d'autrui. Yo voye dosye a toutouni. E Mèt Jèda Tèmitis pa gen pwoblèm pou dosye a ale nan kabinè denstriksyon. Men ke l fèt selon la lwa. Donk, si. Èske lè yon dosye pa respekte pwosedi a, donk se litij pou dwa fè avèk yon komisè, tandiske ou pa pran chemen legal la? Se pa nou menm ki fè litij ansanm avèk li. E fòk nou di ou syèj li pa nan pakè a. Se li ki vin. Poukisa se jodi a n ap di syèj li pa nan pakè a? Konsa Non, nou te konn ap denonse sa. Nou te konn ap denonse sa ke syèj li pa nan pakè a, se pou l retounen nan tribinal tèryen. Men kesyon konfrè la. Poukisa li afekte ansanm avèk tribinal teryen epi plas li nan pakè a? Ebyen, se komisè an chèf la ki administratè a. Wè, se komisè an chèf la ki administratè pakè a ki tolere l. Se pou l te òdone l retounen nan tribinal tèryen paske se la li afekte. Alò vle di m komisè an chèf la l konplis nan sa k ap fèt la? Ah! Mentenan, kò antanke jounalis, al kote li, mande l pou ki rezon ke komisè Renap Destina a fè vin syeje nan pakè a pandansetan se nan tribinal teryen li afekte. Donk, nou menm avoka, nou kondane, donk, ce comportement de lion, nou kondane, donk, le cretinisme, donk, de Maître Renap Destina e nou demandons, ebyen, au ministre de la justice, Maître Emmelie Prophète, Emmelie Prophète, donk, pou l vin retire Renat Destina nan jiridiksyon Gonayiv la paske nou menm, nou p ap tolere yon moun konsa. Se li sèl ki pa bon, li sèl ki pa bon. Sistèm nan malad nan Gonayiv. Men pouki nou pa denonse yo? Pou Se chak jou nou menm avoka n ap denonse sistèm nan. Dans le cas où, m te ka di revandikasyon an pa pase, Sètadi Mèt Renat Destina toujou kontinye ap syeje nan pakè tribinal premyè enstans Gonayiv lan. Ki swivi n ap fè avèk dosye sa? Donk, nou menm avoka Gonayiv, nan bawo Gonayiv, n ap pran tèl desizyon ke de dwa toutotan ke minis jistis la ki se Emmelie Prophète pa vin retire Renat Destina nan aparèy jistis la Gonayiv, nou menm n ap pran tèl desizyon ke de dwa paske c'est le symbole du crétinisme, ce comportement de lion affiché par Maître Renat Destina. Donk, li inakseptab, donk nan venteyinyèm syèk la, pou yon moun ki se komisè gouvèneman ke ou ye, pou ap konpòte w tankou lyon, pou se yon predatè des droits des avocats dans l'exercice de leur profession. Quelle décision que le droit, se, m te ka di pou les ignorants en droit juridique, se kijan n te ka entèprete l? Donk, nou menm, Minis lan konnen trè byen ke se pa pwomosyon pou kretinis ke n ap fè. Nou p ap fè pwomosyon pou sovajri, pou babari. E nou menm, toutotan ke yo pa retire Mèt Renald Destina nan aparèy jistis la, Ebyen, nou menm avoka, nou pral konjige, nou pral reyini nou rapid e pwochèn etap la, n ap kominike l a la près e lemond antye ap konnen kisa l ye.